Ey, depi w kouri m ap tire w. Mwen pral fè w respekte moun lè w pa konn moun. Ey, kaka voye. Se pa avèk yon zam m wè l ap vini sou mwen la? Oh, Ti Zoulit genlè trèt mwen pou 100 goud la. Jan li a la, m ap oblije kouri wi, oh! Ey, pa kouri non Ti Zo reken, mwen pral fini avè w. Anmwey, anmwey, pote m sekou. Apa w ap kouri? Ou pa gwo nèg vre, mwen pral fè w kite soumoun, ou tou sanble yon moso gason. Anmwey, pa fout gen moun nan zòn sa, Bondye, pote m sekou. Mwen deja pa ka kouri anpil. Depi w pa kanpe m ap ba w plis bal lè m jwenn ou. Apa tout limenna nan peyi a gen zam? Oh, bon kisa l dwe ye? Yon bandiz oubyen yon polisyez? Oh oh! Woy, mèsi Jezi. Se pa yon boutik? Oh, mwen pral achte bagay pou m ka plen vant mwen avan m al pote nouvèl la ale. Mezanmi! Bon, jan m wè polisye sa kanpe an dandi mouda panyòl la. Ah, misye deja day. Anmwey! Woy, gade nan kisa Ti Zoulit mete m. Jan polisye zou bandi sa move la, ta sanble l ap fin tire misye e menm zonbi misye l ap fin tire wi. Gade tenten, ti zoreken sove sou mwen wi. Kote l fè la? Ala ti vòlè ka kouri anpil papa. Epi mwen pa menm two konn zòn nan. Oh, ban m fon kache la, souf mwen ap koupe. Ou kwè l ta vin wè m la? Gade nan kisa Ti Zoulit mete m pou jan m te fè l konfyans. Lè nèg razè se konsa yo ka trèt zanmi vre. Gade jan yon ti mafya ka kouri, li sove sou mwen vre. Pou jan m te anvi ba l yon ti leson oh, mwen pa ka al pi lwen ke sa non paske m pa twò konn zòn nan. Woy, Jezi, pa kite l avanse non. Tout sa ki anndan m fè yon sèl tèlman l ap bouyi, anmwey! Pipi vle kenbe m. An, kòm mwen pa jwenn rat la, mwen pral eseye pran sourit la. Paske yo toulède t ap pale sou mwen, ta sanble yo de se de marasa yo ye. Ban m al gade si m pa wè lòt ti mawozo an. Paske m wè l te kouri. Mwen pa jwenn rat fò m pran sourit. Woy, mèsi Jezi li pa wè m. Kounye a la fòk mwen al fè Ti Zoulit peye wi pou frekan sa l fè a. Li vòlè kòb mwen epi l koz mwen manke mouri. Kounye a la pa gen Makobi ankò, yo gentan touye l. Jan polisye sa fache la, menm zonbi an yo ap touye l tou. Antouka ban m al achte bagay pou m manje avan, paske depi m grangou se sèl manje ki ka fè m tris. Lè vant mwen fin plen, m a fè yon ti kriye pou li. Mwen deja konnen m ap jwenn lòt ti mawozo a pi ba, paske l pa ka al lwen. Nenpòt lè m tonbe sou lòt la, fòk mwen fè l kite frekan. Ban m al gade si m ka mete men sou lòt ti piti a lòt bò a.